Ki jis sèvi ak krèm, ok ma chère. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, n ap boule, kijan nou ye, n ap boule. Bonjou, bonswa avèk tout zanmi mwen yo. Jodi a mwen rantre byen cho, byen, gade, byen cho, byen bouke lakay nou la, paske gon sijè la k pral debat la ki vrèman enteresan nou wè. M pa gen kote pou m met kò m mezanmi. Woy! Fi sa leve. Woy, fi sa leve zèlè wan sou do mezanmi. So guys, jis avan m antre nan kòmansman, m antre nan videyo a, mwen vle di mèsi avèk tout moun ki pral gade videyo sa. Mèsi a nou menm ki toujou la pou gade videyo nou sipòte mwen. Mèsi anpil. So guys, jodi an videyo an, mwen pral pale de yon moun ki fè yon kòmantè anba videyo m. Anba youn nan videyo ke m te lage anpil moun ap pale de mal de li, y ap pale vin pale mal anba videyo. So ban m di nou ayisyen, nou pako janm ap chanje mantalite sa. Waw, nou se nou son vrèman yon pèp ki m pa ka konprann nou. Nou pale sa nou vle a bouch nou, nou pa konn moun, nou voye sou moun nan jan nou vle, nou antre anba videyo moun nan, nou di l tout kalte sa k sot nan bouch nou. Li pa dwe konsa. Eske nou konnen m? Non, nou pa konnen m. Jiska prezan m pako fè yon byografi, m gen pou m fè yon byografi pou m met sou chanèl la pou m di nou men kiyès mwen ye, men m pako fè sa. M ap fè sa trè byento m pwomèt ou e sa ban m anvi pou mwen fè byografi an. So n ap tande vwa mesye dam yo la, pa okipe nou. So guys, gen yon moun ki antre anba videyo m, nan youn nan videyo mwen fè ki kote m ap evanjelize Eliante. M ka konprann nou tout nou ka bay opinyon pa nou, m pa kache, m pa kòmsi la m pa di moun pa bay opinyon. Mwen pa anpeche pèsòn moun antre anba videyo m pou nou bann opinyon, nou ka bay sijesyon nou tou sa. Men nou ka fè sa avèk lamou, avèk lanmou, avèk sajès. Nou ka fè sa kòm moun edike. Nou pa bezwen antre anba videyo an, n ap kif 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 kif. Non! Epi tou m pa mande nou pou nou banm opinyon nou paske videyo an li fèt deja. M pa pral refè l ankò. Li fèt deja. N ap di m oh poukisa m pa t ekri Eliante, poukisa m pa t ekri Eliante an prive, blablabla. Gen youn ki menm di ke si ke si se Bondye ki te voye m t al chèche konn kay Eliante pou m al kay Eliante. O si m ap viv Ozetazini, o chèche konn kay Eliante pou m al lakay li. Mezanmi Etazini an, lè yo di w Etazini an ma chérie, Etazini an pa jan w panse l la non. Li pa jan w panse l la kòmsi la men kay mwen la men kay Eliante. Non non chérie. Ou konn, ou pa konn nan ki state mwen rete, mwen menm m pa konn nan ki state Eliante rete tou. M kwè Eliante, daprè sa m tande moun di, ke li rete Florida. Se ta, mwen menm m pa Florida, m jis Massachusetts. Pou m al Florida, m gen 2 kous avyon ban mwen, youn oubyen 2 kous avyon pou m pran, pou m al Florida. Atò, ou ta vle pou m al Florida, pou m al bay Eliante levanjil, tandiske gen mwayen entènèt la ki byen fasil pou m ka fè l, o timoun yo ap bay pwoblèm. So, nou ta vle pou m al jis Florida, si moun nan Florida l rete oubyen si e Texas, whatever state li ye an, ke m ap pran avyon pou sa. So, m dwe pran avyon pou m ale, tandiske Bondye mete mwayen entènèt pou kominike, pou pase mesaj, nou vle se sa m fè. Si ou vle fè l ou menm, lè Bondye ba w mesaj pa w la, ou mèt fè l jan w vle a. Mwen menm mesaj pa m nan, m fè l jan mwen kapab la e jan k fasil pou mwen an. E moun nan arive di ke rive pi lwen pou l rele m o, o, li di lè yon Ayisyen gen yon pwoblèm avèk yon moun, li tou pwofite pou li joure a moun nan. Ki pwoblèm mwen gen avèk Eliante mezanmi? Nou menm k ap pran pòz nou renmen Eliante, nou pa renmen Eliante vre. Si ke yon moun nou ka wè l nan yon move chemen, ou pa ka mete l nan yon chemen ki dwat, e ou konn lapawòl ou pa ka preche li, ou mèt konnen ou rayi l. Mwen menm m pa rayi Eliante mwen menm. M di nou sa deja, m pa rayi Eliante. So si ou menm ou ap pran pòz ou renmen Eliante epoutan ou pa ka pale avè l, no. Sa pa lanmou, sa pa rele lanmou, sa son fake li ye, sa son fake love li ye. So mwen menm, si mwen menm mwen te wè m ap preche l nan dòmi an, se nòmal, m ka chwazi kòm se youtubè m ye, m ka toujou chwazi pou mwen fè yon videyo pou mwen, paske videyo an, nanpwen kote yon videyo p ap rive, l ap rive nan lemonn antye, kèlkeswa kote moun nan ta ye a, l ap jwenn li. E se pa sèl Eliante ki nan sa l ye a, plen lòt moun toujou ki nan sa l ye, ki nan menm bagay avèk Eliante. Sètadi ke mesaj sa, li pou tout lòt moun yo tou, li pa pou sèl Eliante. Timoun nou fè twòp bri nan videyo a. Sètadi ke mwen menm mwen chwazi mwayen ki pi pwopis pou mwen pou m fè l. Dayè m son moun m pa gen tan, m ap travay, mwen son etidyant nan kolèj, tou sa mwen gon fanmi m ap okipe, mwen gen, mwen plen responsablite, m son youtubè, non sèlman m son youtubè, mwen son etidyan, mwen son kretyèn, m gen tout bagay sa yo la mwen menm pou m fokis sou yo tou. Sètadi ke mwen itilize fason ki bon pou mwen. Ou pa bezwen vin anba videyo m pou vin di m men kijan m te dwe fè l. Chanèl sa se chanèl mwen li ye, se mwen k kreye li. Alò, se mari m ki kreye chanèl lan. Sètadi ke si ou gon bagay pou fè pase al fè chanèl ou, ou ka toujou bay opinyon w sou chanèl ou. Mwen menm mwen fè l jan ke ki fasil pou mwen pou m fè l. Dayè, yon moun ki youtubè, gwo youtubè sa yo, plen moun k ap ekri yo nan inbox yo. Ou panse m te gen dwa ekri Eliante li pa janm jwenn mesaj lan men m jis voye, kòman m fè videyo an la, li ka jwenn li pi fasil paske yo tout, yo toujou sou YouTube, nenpòt videyo, depi non moun nan ladan l, YouTube toujou ka rekòmande l. Nou twò sòt twòp, nou pa konn sa. Depi non moun nan nan videyo an, YouTube ka rekòmande l li. E l gen dwa nan, pandan l ap nan lis videyo, l ap defile, l ap gad nan lis videyo l yo, li ka toujou tonbe sou li, l ap toujou tonbe sou li kanmenm. Nou menm k ap pale a, l gen dwa gentan wè l avan nou deja. Epi n ap vin di m, o sa, s on bagay ki dezonè pou preche moun levanjil? Mezanmi, mezanmi, come on! Lè fini youn lòt bagay toujou gon moun ki di konsa, oh, m s on lougawou, m s on vèmin, m s on doukomann. Men kote m te vle rive, e pou sa m fè videyo a menm. M ap di w masè, oubyen m pa konn sa w ye. Pa paske ou ap douko, ou panse tout moun ap douko menm jan avè w. Non! Non, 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 non! Pa pran bagay yo konsa. Mwen menm Bondye fè m a ti koulè m konsa mwen menm. M pa t janm black nan vi m, m pa t janm nwa, e pa rayi m rayi moun nwa, dayè mari m s on moun nwa li ye, m pa gen pwoblèm a moun nwa. Men Bondye pa t kreye m nwa. Bondye kreye m avèk po m konsa, ou wè. Men moun k ap douko, fò ta wè tout sa yo la, tout sa yo, zòn rebèl sa yo ta nwa. Men ni, m tande m ap douko, men ni, men m ap douko, men m ap douko, douko m ap douko. Seryezman, nou rive twò lwen lè nou pa konn moun, manyen ranmase bouch nou. Nou pa di tout bagay nan anba videyo moun. Non. Konprann nou lè nou pa konn moun, respekte moun. Ou pa konn kiyès mwen ye. E menm jan si telefòn ou sone, ou pa konn kiyès ki rele w lan, ou moun nan gen dwa twonpe telefòn. Ou rele, ou pa ka pale mal a moun nan, sa k pou di w e pa prezidan k rele w. Sa k pou di se pa yon gwo tèt ki rele w lan, hein? Kounya la epi w ta reponn apèl la, ou tonbe joure moun nan paske l twonpe telefòn, li rele sou telefòn ou. M konnen Ayisyen nou fè sa anpil. Sa pa twòp pou nou pa fè. So, guys, m ap ban nou konsèy sa. Lè nou pa konn moun, pa di sa ki pa sa de moun, pa di sa n pa konnen. Dayè mwen menm m pako janm sèvi avèk okenn pwodui chimik. Ou wè gen moun ki gen bèl koulè k ap sèvi a pwodui chimik pou fè yo pi bèl. M pako janm sèvi a pwodui chimik pou m fè po m bèl. Wè menm nan peryòd fredi a la tout bouch mwen ap dekale, tout menm la, tout kò mwen konn ap tou blanch. Sèl sa mwen menm, yon krèm tout moun sèvi avè l ou dwe sèvi men m gen la pou m montre yo. Men ni, men sa k ap douko m nan. Si yo konn douko yo men yo douko m. Men, vazlin, sa e krèm vazlin ki la pou reidrate po w lè po w sèch. Bann egare, al fè rechèch pou n konnen. Men, sa se savon m sèvi, men ni, savon Spring, tout moun konnen savon sa. Se yon savon ki trè santi bon, mwen m renmen l anpil poutèt pou sant li. Lè m te konn vwayaje al Ayiti, m te toujou genyen l nan valiz mwen pou l fè ka fè anndan malèt mwen santi bon tèlman m renmen l. Sètadi si se yo, si yo konn douko moun enben yo enmen yo k ap douko m. Dayè, depi m konnen, depi m fèt mwen menm m fè a, m soti nan fanmi san mele. M di nou sa ankò, m te di sa nan yon live mwen t ap fè. M soti nan fanmi blan franse ak afriken. Gran gran paran mete blan franse l ye. Tape ale sou e pa YouTube non, ale sou Facebook tape Coquillon, m se la famille Coquillon. Ale sou Facebook tape Coquillon C O U Q U I 2 L O N. Tape Coquillon, w ap wè yon lis blan monte, se fanmi mwen yo ye, e nan fanmi sa m soti. Oye, oye, mwen douko. Oye, oye, mwen douko. Se sa yo di mwen pa konnen. Yo rayi m pou ti koulè mwen. Se Bondye ki kreye m konsa. M pa fè anyen pou sa, non, non. Si ou konn abitye douko, pa vin mete mwen nan lo a. Si w on moun gen bèl ti koulè, li pa oblije sèvi ak krèm, oke, mache. So nou rayi moun pou tout bagay. Mwen menm, se pa achte m achte koulè a, mezanmi, se pa krèm ki ban m koulè a. Ale m di n sa, ale sou Facebook, tape kokiyon, n ap wè lis moun kokiyon yo. Se yon pil moun po wouj, bèl cheve, cheve pi long pase m ankò, bèl cheve siwo pi long, men ni, m pa, mwen menm m natirèl, ni nan koulè m, ni nan cheve m, m pa mete kreyon chwal, m pa mete anyen. Sa vle di ke ou pa oblije, tout moun ki wouj pa oblije ap sèvi a savon, yon lòt bagay nou pa konnen, nou pa youtubè, nou pa konn anyen nan fè videyo. Lè moun yo ap fè videyo a, li gon pwojektè k pwojte sou li, li gon limyè k pwojte sou li pou fè videyo a, pou fè moun nan parèt klè nan videyo a, pou fè videyo a parèt bèl. Kou wè mwen menm la, m gon pwojektè sou mwen la, m pral etenn limyè a la, w ap wè sa k ap pase. Èske n wè sa k pase? Nou wè? So nou wè sa k pase? M ap limen limyè a. Yay! Use the light. Nou wè sa k pase? Lè nou pa konnen, pa pale nan sa n pa konnen. Pale sa w konnen, machè. Pale sa w konnen. Pale sa w konnen. Moun nan m p ap fè pèsonalite w non, ou konnen w, paske w ap tonbe sou videyo a kanmenm. W ap, sètadi ke pale sa w konnen, ou wè? M gen, se vre lè m nan limyè, w ap wè ekleraj la pi klè, w ap wè koulè m pi briye. M pa moun nwa, m pa moun nwa, non, m s on moun po klè. Men lè limyè la sou mwen, li vin fè m parèt pi briye toujou. Kounye a la ou gentan di m konsa yo e douko m ap douko. Ou gentan ap lapide m, m ap douko. Hein? Oh, sorry. Paske ou konnen w ap douko, paske tout moun ap douko. Non cheri, m p ap douko. Sa se koulè natirèl mwen li ye. Ban m wè si m ale nan kote ki gen plis ekleraj san limyè a pou wè kòman l ap parèt. Ok. Wè sa se kote m san limyè, m san limyè la, m nan plis kote ekleraj, bò fenèt la, kote ki gen ekleraj. Wè? Sa vle di m toujou gen, m gen bèl koulè m, se vre. Sa vle di wè tout, m chanje lokalite la, nou wè? M la, sa vle di la m nan salon kounya la, gen ekleraj kòmsi gen lè rantre nan salon an, solèy la ap vrèman klere, w ap wè e videyo a bèl. Men lè w gen pwojektè sou li, l ap chanje koulè, koulè nòmalman. M vire nan fas sa pou wè. Men w ap wè m toujou gen koulè, m gen koulè, sa vle di m pa, kòman, m pa yon moun nwa, m pa yon moun nwa. Sètadi fò nou sispann pale sa ki pa, sa n pa konnen, sispann pale. Zanmi m yo, Jezi ap vini, pa bliye sa, sispann, sispann pale moun mal, di sa ke moun nan pa ye, ok. Bye bye guys, n ap wè nan yon lòt videyo ankò, bye bye, Bondye beni nou.